Èske se menm moto radyo a, men? Non, men, nou twa k ap mache, men. Ok, m konsyan se nou twa k ap mache, men se mwen menm ki wè l. Men pa sèl ou k wè l, men. Nou twa k wè l, men. M konprann se Ah, monchè, misye fòkè, men. M panse misye te bon zanmi nou, wi, men. Bon, mwen menm ki devan, mesye, nou di nou menm ki wè l. Kòman ou k devan an, men? Men se nou twa k ap mache, men. Sa n ap fè? N ap pran radyo nou, monchè. Yo pran radyo a, men. Non, m pran radyo a, men. Yo, men, ki kaka w fè la, men? Kòman ki kaka m fè, men? M pran radyo a, men. Bon, on radyo, mwen k nan mitan, mwen radyo a, epi w vin ou pran radyo a, men. Enben, men, si w pa dakò m pran radyo a, radyo a pou nou twa, men. Kòman pou nou twa? Wi, pou nou twa l ap ye, men. Radyo a pou mwen sèlman l ap ye, mesye. Non, pa pou Non, monchè. Ban m radyo a, monchè. Non, li pa ka pou nou twa. Oh. Ah, monchè, men, w ap fè tapaj, men. Radyo a pa ka pou ou menm on sèl, non, men. Se pou nou twa l ap ye, men. Se pa nou twa k ap mache. Kòman pou nou twa, men? Non, nou twa k ap mache, men. Radyo a e pou nou twa l ye, men. Radyo a e pou nou twa l ye, zanmi. Kòman pou nou twa, mesye? M pa konprann lè n ap di radyo a pou nou twa. Non, mesye, poukisa pale anpil sa? Se paske m parèt la, m nan mitan nèg yo, epi nèg sa sou kote, epi misye nan bò sa. Epi m wè on ti radyo atè a, m di, oh, gad on bèl radyo. Epi nèg yo ap fè diskisyon, diskisyon, epi misye tou pran radyo a. Men radyo a pou mwen li ye, men. Non, se serye, men, se nou twa k ap mache, men, nou twa k ap mache, radyo a e pou nou twa li ye, men. Kòman pou nou twa? Kote nou jwenn radyo a, mesye? Ki kote? Atè a la, nèg yo pran radyo a. Atè a konn donnen radyo? Mwen m pa konnen, men. M pa konnen, men tout radyo a ka atè a epi moun nan kite l atè a, l pati, sa ka atè se pou chen l ye, men. E mesye, ki nèg ki twouve radyo a la? Mwen, non, men ki twouve radyo a, men. Gade yon pende pende. Ou ki twouve radyo a, abe, ba misye radyo a non. Nenpòt lè misye ap ban nou radyo a. Kòman li ka konsa menm? Kòman li ka konsa? Men se nou twa ki twouve radyo a. Ba nèg la radyo a menm, ba nèg, ala, ala lò menm. Nou pa sipoze bay misye radyo a non, mesye. Non monchè, nou pa ka ba misye radyo a. Gade yon koze. E pa ou ki twouve radyo a? E pa ou ki twouve radyo a? Wi, mwen ki twouve radyo a. Ala lò frè. Yo freo, kot misye soti la, misye vin gate sitiyasyon nou la menm. Bon se nou twa k ap mache ki jwenn radyo a menm epi pou misye di. Ou pa bezwen konn anyen, ala lò frè. Ou ta pran kou la wi frè. M gen kou deja, ala lò frè. Mwen ale a menn. Bon mwen ki jwenn radyo a menn. Let's go mesye. Sa vakabon sa yo kite frekan. Misye pral kite nou menm. Mesye, an fè nèg sa kite vakabon. Oh shit! Oh shit! Mwen wè misye ap pran dan lòt bò a, sa l do gen la mesye? Genlè misye k fè sa wi menn. Eh mesye fò n ta kraze radyo a pou n wè sa k andan l mesye, sa n ap fè? Men n ap kraze l. Se sa pou nou fè. Yo, e wòch nou pa genyen. Men n ap kraze l menn. A pye menn. Fò n ta fè yon fason la mesye. Fò n ta jwenn yon bagay la pou n ta kraze radyo a mesye. Men n ap kraze l menn, n ap kraze l a pye. M ap kraze l yon kout pwen mesye. Men gade la, se lòt bagay menm. Sa nou gen la mesye? Yo, radyo a mwen k ap Non, M kote radyo a pou li te ye. Non, m di w sa. E pa non, m kote radyo a pou li te ye. M di w sa deja, m di w se etan m ap mache avè toule twa nèg yo, epi m nan mitan m jwenn radyo, m wè radyo a, epi misye pran radyo a. Ki nèg ki te jwenn radyo a menm menm? M wè l, epi Non men, nou twa te wè radyo a, men misye pran radyo a pou kont kò l menm. Radyo a se pa m, m ka pran radyo a. Kòman pa w la? Nou manke kraze radyo a la. M t ap kraze li papa. E ou, kisa w vle fè la kounya? Mwen m ap pran radyo a menn. Gade. Se pa.